pa janm pran ti tan w gade tèt ou nan miwa? Jan w bèl, jan w agreyab. Pou bèl sèlman w renmen? Non, m pa renmen sèlman pou bèl. Mwen renmen pou moun ou ye a. Paske yon moun ki gen kalite, pou vrèman, se avè w m anvi fè vi sèlman. Poutèt sa w chwazi antre nan vi m? Wi, jis gen lontan m t ap chache yon moun tout kote, janm ka jwenn, men m resi jwenn. Ebyen men kounye a w nan vi m, kisa w ap fè? Bon, ou konnen sa, ou konnen sa deja. Sa m dwe fè a. Nou la pou nou kreye yon fwaye, nou grandi ansanm. Ou konprann? Men, si w renmen m, poukisa w oblije ap bay manman m kòb chak mwa? Ou konnen m pa enterese avèk lajan w. Se paske m pa vle pèdi w. Tout sa ki di sa, se pou m ap fè. Ou konprann? Men ou pa bezwen fè sakrifis. Men poukisa w poze m kesyon sa? M pa poze w li pou anyen. M bezwen konnen poukisa depi w vini fò w bay manmi m kòb, kòmsi se yon moun w ap achte. Non pa gen sa, sa pa nan lespri m. Jis mwen vle gen yon, m deja gen yon, m konn sa. Wi Jesmond, pou wikenn nan, poukisa nou pa pran yon ti sòti? Sa fè lontan nou pa pwomennen. Sa w panse? Ou pa pran kay la? Kòman ou pran kay la? Oh, ou menm ou pa regle anyen serye. Jessica menm ap regle yon bagay ki serye. Ou pa wè Fanfan? Fanfan antre lakay mwen, Fanfan ban m chèk, epi tou, se yon lòt vi kounya. Manmi, tèt ou genlè cho, paske m pa ka konprann ou menm non. Tèt mwen pa cho, ma chérie. Sa vle di Fanfan pran kay la, li pote chèk ba ou, kounya la ou vann Jessica pou l ba w chèk, pa vre manmi? Mwen pa vann Jessica. Jessica se pitit fi m li ye, m ta renmen pou l alèz, pou l jan manman l ye a, pou l ta toujou konsa. Ou menm, m pa konn sa w ap regle, ou menm ki premyè pitit, m pa janm wè, bon m pa wè w mennen yon moun ban mwen, m pa bezwen di w. E mwen k ap ba ou a toutan. Men Jessica pa kou a w. Manmi, ban m di w manmi, èske w konnen lè Fanfan pote chèk li ba ou a, ou konn ki konsekans ki gen aprè? Ki konsekans ki pou gen aprè? L ap marye ak Jessica, y ap vin arive gen fwaye pa yo. Ok manmi, sa vle di ou gade moun nan sou vizaj ou wè l se yon bon moun paske l ap pot chèk, pa vre? Pitit, m pa bezwen konn sa w ap di m nan, kote w ye la, pitit gason m sa la, m p ap bay li pou anyen. Ok, m renmen pitit gason m anpil. M pa gen mal pou Jessica. Jessica ap alèz menm jan manman l alèz la la. Ok manmi, ou menm se chèche yon mwayen tou, chèche yon moun tou pou alèz menm jan Jessica ap alèz la. Bravo manmi, bravo. Manmi, m pa di w m p ap ba w moun non, men sof ke m ap pran tan m, m ap pran swen m pou Bondye ban m yon bon moun pou m mennen l ba nou nan kay la, ok? M ta swete m wè moun pa w la, m wè, m gentan wè pa Jessica, m wè aksyon pa Jessica ap fè, m ta swete pou w mennen pa w la ban mwen. Paske l ap pot chèk pou w, pa vre manmi? M pa gen pwoblèm non, m ap sòti. Men ou pa di m kote ou vle ale non. M te mèt chwazi. Nenpòt kote ou mennen m. Bon, m ap ba w yon sipriz. Ki sipriz li ye? Bon, m pa di w manman, manman, yon sipriz, ok? M pa bezwen di w. M ap tann li. Dakò. Men, palan de sa, e sè w la, kòman li ye? Li byen, li byen, wi. Enben, m wè l ap fè bèl timoun, en. Kisa w wè nan bèl timoun sèlman? E pa mwen ki pou bèl fi sèlman? Pou mwen menm, Jesi, ou se youn nan pi bèl moun ki te kapab egziste sou latè. Dakò? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Byen, ok, kòm Lidji se sè m, m pa di anyen, men m pa ta renmen tande ou menm k ap di yon lòt moun bèl. Non, m pa fè sa. Jamè, sa p ap janm rive. M swete. Kijan ou te santi w lè nou te nan ti diskisyon la e telefòn nan? M pa t janm konnen si w te jalou konsa non. Bon, m pa t santi m byen. Kounye a m santi m anfòm paske ou vin lakay mwen. Ou di mwen pou m janm fè sa ankò. Men se pa jalouzi non. Fò m veye sou mennaj mwen pou m konnen. Kounye a ou santi w kontan? Wi, m kontan. Ann gade si w kontan. Nan chanm ou, m ap gade w. Oh, men frè Filo. Salut. Frè Filo. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Alò, toujou m anfòm, wi, m ap gade w. Wi, m kontan sa, wi. Bon, malgre ke m wè li prèske fin sa, fò n ale, wi. Bon, bon, m te konprann. M ap kòmanse la epi m ap vire pou n ale. Bon, pa gen pwoblèm, non. Kòman w wè ti plas sa gen anpil moun, ann antre ladan. Pa gen pwoblèm. Mes frères et sœurs, Jésus à la porte, il revient bientôt. Ou menm ki pako aksepte Jezi, ou gen yon chans toujou. Kouri fè sa. Menm jan ke l di nan Women 8, vèsè premye, pa gen okenn kondanasyon pou se ki son an Jezi Kris. Sa m ta swete ou yon minit avan lanmò, gen repantans. Yon minit aprè lanmò pa gen repantans. Aksepte Jezi paske lè a prèske rive. E n ap reyalize jan ke sa ap pase la, maladi vini, nou pa konn kilè ke maladi ap fini. Sa vle di ke Jezi a la pòt. Aksepte Letènèl. Amen. Retounen vin jwenn Jezi paske pa gen tan ankò. Pa gen tan ankò. Pa gen tan ankò. Si m te ou, m t ap kouri fè sa vit. M t ap fè sa jodi a menm. Paske lè nou gade sa k ap pase nan mond lan, lè nou gade kòman moun ap mouri pa pil e pa pakèt, sa fè nou santi ke Jezi li menm, li pa lwen pou li retounen. Chanje lavi nou, mete lòd nan lavi nou. Si gen yon moun ki kapab chanje vi nou, li pa lòt ke Jezi ki te aksepte bay lavi l pou nou, afin ke nou menm nou te kapab gen lavi e gen lavi sa an abondans. Aksepte Jezi. Dènye jou an pap dous. Li pap jan nou wè ke n ap soufri sou latè. Konsa ke lè si nou pa aksepte Jezi Kris, konsa ke nou pral soufri plis. Yon soufrans etènèl ki pap janm fini. Jezi renmen nou. Jezi renmen nou. Aksepte Jezi. Jezi revni byento. Nou gen yon syèl pou nou ganye epi nou gen yon lanfè pou nou evite. Lanfè pap dous, syèl la li reyèl, lanfè reyèl, se a nou menm pou nou chanje lavi nou, pou nou chanje vi nou, pou nou kapab epanye de lanfè sa a, lanfè etènèl sa a ki rezève pou tout moun ki pa resevwa Jezi kòm sèl mèt e sovè yo. Oh, tout glwa pou Bondye, m santi m fyè, m kontan wi. M kontan. Gade, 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 trankil, an pasan. Men mò demwazèl sou bas la wi, n ap a 2 è. A 2 è. Ann ale. Nou soti bòn nouvèl la. Ebyen, ann ale. Ale, kounya. Bonswa, demwazèl. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? Mwen anfòm wi, ak Jezi, nou menm? Mwen anfòm, pa di m m deranje w non. Non, m pa deranje w non. Vrèman? Wi. Nou pa ta fè yon chita? A votre plaisir. Bebe Nobilis. Ale. Aprè sa ankò. Tout bagay anfòm pou ou? Wi, gras a Dye. Ok, ou genlè fon ti pran van la, paske m wè ou tousèl, m wè ou èske nou deranje w? M t ap reflechi. Ou t ap reflechi? Wi. Ok, madanm. Èske m ka poze w ti kesyon, silvouplè? Wi. Ok, èske w aksepte Jezi deja? Wi, mwen aksepte Jezi deja, wi. Oh, vrèman? Wi. Nan ki legliz ke w mache? Advantis, setyèm jou. Se li ke w renmen? Non, se pa renmen non, se kesyon de la Bib. Ah, dakò, pa gen pwoblèm. M konprann. Bon, m swete ke w toujou rete nan levanjil, ke w pèse plis, dakò? Ke w plis pwogrese lakay Bondye, paske se la ki gen lavi, se la pou w kapab sèvi pi byen, dakò? Mwen poko m la fin fè nwa, nou p ap rete plis non, m kontan wè w. M pa konn èske w ap kapab ban m pou m pran nimewo m, pou m pale plis, yon lè ou ka al vizite legliz mwen an. Wi, pa gen pwoblèm non. Ok, ban m mete l pou ou. Non pa mwen se sè Wiyou. Non pa m se sè Vanou. Dakò, sè Vanou, m kontan. Bondye beni w. Dakò. Se yon plezi. Se frè Pino. Dakò. Dakò, mèsi, nou kontan wè w. Nou kontan wè w, wi. N ap tann vizit ou. Dakò. Dakò, mèsi. Yo, men, wè jan fon fredi jwè. Yo, an fredi ou te benyen maten an? Ben, an fou. Pwason m ye menn. Mwen e pwason k ap benyen 3 fwa, 4 fwa pa jou, 5 fwa pa jou. Maten an la, sa w konnen m fè? M annik leve, frè m. Frè m te lave pye sa yo, bout de bout pye sa yo. Non, e pwason, e pwason. Pa chonje non, jwè. E bout foto m pran jodi a sèlman, jwè m fini. Bon, m pa wè madanm, m pa wè anyen menn. Yo, men fò chache yo, men nan sektè a plen ki plen la, e wè nan ti plas sa nou ye la, gen anpil, anpil konn pase la, papa, gen anpil. Plezi a li menm li dous deyò a, plezi a li menm li bèl. Se sèl sa m konnen. Gen yon jou k ap vini, menm plezi sa ou wè ki bon pou ou jodi a, ou gen pou regrèt, paske w t ap plezi nan sa ki pa t itil ou anyen. Ou menm ki poko aksepte Jezi, nou kapab di li ta, men li pa two ta, paske jiska mentnan ou gen souf de vi a. E si ou te gen souf de vi. Anpil bagay ou pase la. Nou byen pozisyon, nou byen pozisyon. Oh non, bon pozisyon la wi. Sa va ye lè m rankontre Jezi. Bondye beni nou. Amen. Amen. Kòman nou ye? Nou anfòm. Nou anfòm. Nou poze nou la? Wi. E pa Kilo? Sa nou gen mesye? Se frè Kilo wi. Frè Kilo. Kontan wè nou. Kilè Kilo, kilè Filo, Kilo te frè konsa? Epi konsa w parèt sou nou Kilo. Kòman sa w di yon nèg ou pa t rekonèt deja men. Non. Ou akonpanye se tou nòmal ou ka abiye nou kounya men gad frè Kilo. Gad sa levanjil la fè. E kounya la ou tou pase la ou vin salye nou sinon ou vin evanjelize nou. Silteplè, quand il s'agit de la parole de Dieu pa gen blag nan sa. Dakò? Non, ou menm ki panse blag men eleman sa nou konnen byen. Ok, sa pou nou lòt jou. Dakò, sa ke nou rapwoche pou ke nou di nou. Èske nou konn lapè la te Jezi deja? Lapè? M pa t nan goumen ak Jezi. Non, èske nou aksepte, èske nou aksepte Jezi deja kòm sovè e mèt nou deja? N ap fè sa, nou poko men n ap fè sa. Gen kèk ti bagay pou n aranje, gen ti tan toujou. Gen anpil trip deyò a, ou konprann. Ok, èske nou konnen kilè n ap mouri? Mouri. Mouri. Ou wè jodi ou pa konn demen. Mouri. Non, non, mouri pa egziste pou nou. Non, depi w se lòm, depi w ap viv sou tè a, ou gen pou mouri kanmenm. Sa vle di ou pa konnen kilè ke w ap mouri e ou pa konnen kilè ke Jezi ap vini. Nou pa mouri demen si Dye vle, nou p ap mouri lòt ane k ap vini. Ou pa janm konnen. Ah, nou byen manje, byen bwè, ou konprann. Bon, kòm mwen wè ke nou kanpe sou blag senpleman, m pa jistèman te vin la pou m te fè blag. Sa ke m bezwen. Oh, nou serye wi. Ban yon ti chans pou m pale. Sa ke m bezwen di nou ke Jezi renmen nou anpil. Nou renmen Jezi. Sa fè lontan ke Bondye ap frape pòt nou. Nou pa t konnen jodi si l te ka vini adrese nou. Sa vle di m pa konn si se pa Bondye ki voye nou, ki voye nou avèk kèk dlo sou wout nou. N ap fè rebèl, nou pa vle aksepte. Men sa ke m ta swete ke nou pa pran anpil tan. Dakò? Paske nou pa konnen ki jou e ki lè ke Letènèl ap vini. Paske dènye jou an p ap dous ditou. Se Jezi renmen nou wi. Jezi, Jezi renmen w tou. Mwen renmen w tou frè. An palan de sa, ki logo bèl madanm ou? Wi, ki logo bèl madanm ou wi, ou pa tou prezante non. Ki non marye. Bon, tou lè de nou wè sa m la nou wè kilo wi. Ou wè sa levanjil la ka fè, genlè n ap pran levanjil la tou. Paske yon kilo m te konnen k varye, men kounye a kilo gen Se pou sa nou pa bezwen pran levanjil la. Paske nou pa vle nan fè kòve. Kòman kòve a? Non, se pa pou di nou pa levanjil, se pa dèyè fi nou prale. Ou konprann? Nou pral legliz, nou pral remèt Jezi lavi nou. Afen ke nou kapab genyen yon lòt vi. N ap mennen jounen jodi a, li pa fè Bondye plezi. Ilèvrè ke li bèl nan zye mond lan, men nan zye pa Jezi li menm, se yon vi ki totalman dezakò ansanm avèk lapawòl de Dye. Amen. M ap vini, men l ap pran tan. N ap vini, ou konprann? Mwen avèk zanmi nou an, n ap pull up deyò a toujou. Bon, sa ki enpòtan, fè nou konnen ke Jezi renmen nou. Nou renmen Jezi tou. Voye mesaj la bay Jezi pou nou. Lè w wè Jezi, di Jezi renmen nou. Nou renmen Jezi. Dakò, mesye yo. Bondye beni nou. Dakò? M te kontan pale avèk nou. Menm avan w ale tou. Kilo, kilo, kilo. Bondye beni nou. Ebyen, Bondye beni nou, mesye. Ti grenn sa nou menm. Bondye beni nou, frè. Ebyen, amèn wi, frè. Ay rich kilo. Yo! Gade nan rèv mwen ye la men. Gad kilo k ap pase nou m pa rive. Kilo konvèti mesye. Kilo konvèti. N ap pull up sou li. N ap envite l nan yon pwogram, yon zo pwogram gade si frè kilo ap rete nan levanjil la. M ap swiv. On nèg lontan lè li pa jwenn paj kare, e paj bannann li pran. Tèlman nèg la fime, men kounye a kilo nan levanjil. Hello? Hey, Kim. Poukisa w rele m nan lè sa? Dezole si m rele w nan lè sa. Men m te gentan di w sa deja, m te ba w randevou, poukisa w rele m kounye a? Si w fè manman m fache avè m kounye a, poukisa? Si w wè ke m rele w nan lè sa, m rele w pou yon rezon byen detèmine. Men li twò ta, m te di w pa rele m nan nwit, m te ba w orè m deja. Ah. Ok, ou ka di m pwoblèm ou kounye a? M pa konnen si sa ap posib, e si paran w ap kite w soti. Men m te vle envite w pou nou soupe ansanm. Ah bon? Vrèman? M toujou ap panse avè w, malgre m te met pwòp tèt mwen nan ilizyon. Dekoute m, ok? Benji, ou konnen depi aprè lè m fin rankontre avè w la, chak jou m ap panse avè w. M pa ka tann, m pa ka tann kilè pou m rankontre avè w ankò. Benji, ou epate m anpil.